Pwojè sa a se yon pwojè pilòt ki pa acheve. 14 out, Okay te frape anba yon gran tranblemandetè. Anpil nan nou te twomatize. Staf Steak and Design la ansanm avèk Fen José, nou te fè yon seyans de fòmasyon pou anpil jèn aktris avèk aktè. Nou te chwazi tèm sila pou n kapab reflete reyalite enpatant lan. A sa, kote zòt tcheke la? Sa w pèmèt ou di la? Alo? Ou konnen sa nou fè bò isi a sèlman wi, veye afè nou. Ah, yon moun fou k ap pase. Yon nèg ki te envante kleren an? Ah, kèk poto dlo sot pran. Kisa w di a? Gade mache tankou mòp ki mal tòde. Tèt dwat. A mwen, a ti yon bagay bon mesye. Jezi te gen rezon l fè dlo tounen diven an wi. Ou wè Jezi sa? Jezi wa. Ah Kenly, se kounya w remake Jezi se wa nan lavi w? Ah monchè Maxène, Jezi a son bon grenn vre baz. Yo, e Jezi pou da Jezi vre bitbolè. Ah, sispann blasfeme non sovè a monchè. A pran la. Ou vin jwenn mwen la, m ap pale byen de nèg a, m ap di jan nèg a son real, son original brother, hein. On nèg al nan fèt, tande Maxène, on nèg al nan fèt, tafya l fini, li fè dlo tounen. An, Kenley, dat w ap viv sou latè, se sèl mirak sa w konn Jezi te fè? E nan sèl mirak sa, e baz m jwenn koneksyon m a Jezi. Ou wè la? E solisyon tout pwoblèm mwen, brother. Oh, Kenley, men kisa kleren ka rezoud pwoblèm ou yo la? W ap pran kou? Non frè m. Ou vle potion majik la? Non frè m. M pa nan bwè kleren frè m. E timoun mwen ye, m pa nan bwè kleren. E dayè, m pa wè Kalin nan gwo liv sa. Pran ti kout kleren yon timoun. Men mache pran fanm, fè tyas nan bouda malè nèg pa pran tan. Ou konprann nou wi. E nèg sa yo k ap pale tafya tè mal la wi. Ou genlè sou Kenley. Ayy! Ou genlè serye menn, ou serye, ou serye Maxène? A pa genyen la pou fè m sou non menn. Epi tou, entèlektyèl pa konn sou menn. Ou iv. Oh! M pa t konn pati sa. M pa t konn pati sa. Sa se fè bò isi a. Men lè se nou, se mwen tou. Petèt se yon kesyon de gras. M bezwen konn sa m gen ak moun bò isi a wi, se chita veye zafè moun ase. Woy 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 Majori, pa vin pale anpil nan tèt moun la non, ou mèt tounen kote w te ye a. Oh oh, e pa ta deja peche m degaje konsyans mwen. Kounya la, ou kenbe menm pratik yo, pale anpil tout lasent jounen. Gad de koze! Sa k genyen an se pa mwen k mete l non. Humm kilè nap chanje? Humm humm Depi kilè w pat ka tande bri nan tèt ou konsa? Men w pa janm sispann al goumen pou diri ak spageti ekspire lòt bò kan an. Ou vin la tou pare pou mwen manman, ou vin detrese bò tèt mwen? Antre kò la Nadège, pran pòz pèzen w lan. Yo vin rale ti Maksè nan sou anba tant lan wap gentan konnen. Se la w te bezwen rive manman? M touche pwen sansib ou se. Zen kounye a pitit se tankou tranbleman de tè wi. Sa w pale fò konsa pitit? Sa w pè la? Ou pran tèt a batiyè nan men moun? Ou fè avèk afè w kole devan w. Aprè bagay sa, gwo katastwòf sa, si yon moun wè w pa mouri, Se viv lavi w, jwi lavi w, met ten nan kò w, fè kò w dous jiskaske myèl vin poze sou ou. Konsa w wè l manman. Kòman l te ye? Pou kantite moun ki t ap sere kò yo, pou pòz tifi fidèl yo, gade kòman yo mouri la. De seri de bèl moun, nan tout sans. Ou pa konn bwè. Wè pita, mwen achte yon ka bikoul patnè, plen mouda m bikoul, apre m dòmi ay. Genlè ban m di w ti bagay. Ou wè frè m, menm si w ta achte tout kleren, ou bwè tout tafya ki egziste sou latè, sa pa t ap janm efase pwoblèm ou yo frè m. Ou konn de kleren? A misye konn de kleren. Ou serye menn? Se konn avèk. Gade, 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 gade. Kite moun konn rezolisyon kleren pale de kleren tande ti bab. Kite m bwè gwòg mwen frè. Ou pale moun ki mouri nan tranblemanntè sa la. Moun ki te plen pouvwa, moun ki te rich, moun ki te chèf kanpe. Epi men mwen m la m ap viv toujou. Mwen menm ki pa bon anyen wi. Monchè, m pa pral fè okenn seri sou lavi papa. M pa pral fè okenn pretansyon a lavi la papa. Kite m viv lavi m san panse menm. Zanmi tande, mwen m panse ou gen plis rezon. Pase si w vivan toujou, malgre eta w te ye, ou gen rezon pou chanje lavi w, pou rann lavi w pi enpòtan toujou. E tankou fim wi menn. Yo, e tankou fim wi m ap gade blòk k ap kraze, kay k ap tonbe, m ap tonbe, m ap leve baz. Yo, gon kote, gon poto k pase bò tèt mwen, pap! L al tonbe sou granmoun. W ap bezwen sezi wi. Ti granmoun nan, li te fè sik, li te fè tansyon, epi li te lougawou. Marjorie, se pa paske yon moun t ap viv yon jan ki fè l dwe mouri. Nadège, m di w moun mouri twò fasil. Fè zuzu w, enteresan djòl ou woze w pa enpòtan ankò non. Kounye a se viv lavi w jan l vini an. Ou wè mwen Marjorie? Mwen Marjorie. M pral fè m pral fè mennaj tankou manman poul. Oh! Kiyès machin frape la a? Hey! Pawòl ou yo wi k fè m sezi pitit. Kòman w pral viv tankou manman poul la? Jan w tande. Ou gon pwoblèm wi, fò w wè yon sikològ. M twouve w frekant anpil. Aprè jan de evènman sa yo, moun konn arive frape jis nan mantal yo. Pale anpil, joure tout lasent jounen, pa ka sipòte moun nan, strès ka fè sa. Anmweyy! Men zen! Paske m wè vi a yon lòt fason, ou twouve m fou? Pa di w fòl non madam. M pa pale lòt lang. Nonplis, m pa bezwen entèprèt. Sa w tande a se sa l ye menm. Kòmsi la a, Marjorie, jan y ap pale fanm mal nan sosyete a, l pa fè w mal? Pale fanm mal, 50 kòb. Pa pale l mal, 2 gouden. M pa janm wè yo ekri sou kav yon moun, on entèl te yon fanm fidèl. Nonplis, m pa janm wè yo bay mò sètifika bouzen. Hum! M pa janm wè tou pyès moun non ti Sina te bay kenbe kle a. Ou menm ki poko vle al pran l. Nadège! Si m wè m pa mouri la a, m pa gen anyen m ap pè ankò. Se viv jiska lemoid. Sa vle di, anyen pa fè w pè? Wi, wi, men telefòn ou ap sone manman men l nan valiz la. Sa w gen la? Alo papi? Mwen anfòm wi. Jodi a, w ap mete gason nan gason. M p ap pran sèl mitan non. Degaje w pou ban mwen jiska pwolongasyon. Vin plen pip mwen. Anhan. Anben oke. Se sa manman! Sa w gen la? Sa gen tono la? Pa wè, nou tèlman fè move bagay sou latè, nou mache toutouni, nou fè zèl kase. Sa nou te konprann, en? Ha, ha, ha! Apa li papa, tèlman nou goumen pou tè, nou vann tè byen chè. Nou vòlò tè. Apa kounye a tè a pa vle n. Nou. atè ap fè lòlòz anba pye nou. Tè a kanpe an zoukoutoup toup! Se pi! Pap! Pa!